Lè m fin pa, lè m fin sèto pa telefòn. E sa m ap di, m ap bay misye plas la. Près, pale, ekri, televize, e lè medya an liy, mèsi pou prezans nou maten an nan kad konferans lansman ofisyèl e sendika sa a ki kreye pa des organisations sociales et partis politiques signataires de l'accord du 21 décembre, nou konnen ki pa ranplase konstitisyon peyi an. Men, vrèsanblableman nan kontèks nou ye an, se dokiman sa a otorite yo ak tout moun ap swiv pou yo wè si yo ta sòti Ayiti nan sa l ye a. Se dokiman sa a k ap mennen e se li k pou aplike. E se nan sousi pou veye aplikasyon l, mete presyon pou l aplike, ki fè sendika sa a pran nesans ki rele Faisceau de défense de l'accord du 21 décembre. Se premye fwa yon sendika fòme, se pa anndan yon enstitisyon piblik ou prive l fòme, se pa pou defann anplwaye pou kesyon bòn kondisyon, meyè kondisyon de travay, se yon sendika k la pou defann site a ki an danje. L ap veye avèk siyatè yo, l ap veye pou popilasyon an, e l ap veye ke ni gouvènman an, ni primati, ni HCT ke yo respekte sa k anndan dokiman. Sa pa ta menm nesesè non, piske gouvènman apiye dokiman l, pibliye l nan Monitè, se yon bagay senp li aplike. Men nou wè 11 septanm pa t aplike. Donk lè yon moun ap joure dokiman se dokiman Premye Minis Ariel Henry, e fò klè, se pa paske dokiman gouvènman apiye l ki fè l oblije aplike l, dayè gen ti. Brèf, men nan maten an la, pou prezante manifès la, manifès la se yon dokiman ke feso a ekri ki di sa l ye, ki prezante vizyon, objektif feso a. Nou pral gen Reginald Gédéon ki pral prezante esans dokiman sa a, le manifeste des signataires de l'accord du 21 décembre, ki kreye sendika sa a, se Reginald Gédéon ki esansyèlman pral prezante l. Epi nou gen avè nou Mèt Lucienne Justimé, ki se avokat e ki pral jisteman montre aspè legal ki gen nan sa. Ansanm dòganizasyon de pati ki siyen dokiman sa a, dokiman sa a ki pibliye dans les colonnes du journal officiel de la République, Le Moniteur, lè yon dokiman konsa pibliye nan Le Moniteur e gen de òganizasyon, de reprezantan de òganizasyon ki siyen l, ki valè legal ki gen nan sa? Ki dwa piblikasyon sa a atravè arete a bay non sèlman ak pati e òganizasyon yo, men a moun ki siyen? Il faut pas que batay la al batay politik, batay pou pòs, fò n konprann valè ak dwa òganizasyon siyen yo siyen, donk fò n mennen yon batay legal. Donk se Mèt Justimé ki pral eksprime les valeurs légales de cet arrêté et du document de consensus publié dans Le Moniteur. Reginald Gédéon. Mèsi Doktè Harrison. E jodi a, nou devan laprès, ankò yon fwa, nan yon kontèks ki pa chanje, e m ta ka di menm ki vin pi difisil pa rapò a dènye fwa ke nou te prezante devan laprès lan, se nesesite ki genyen pou nou pale, mete tèt nou ansanm nan kad yon feso nan akò 21 desanm nan. Depi aprè asasina prezidan Jovenel Moïse, soti 6 pou rive 7 jiyè nan lannwit 2021, nan chanm lakay li, Pèleren 5, nou konstate ke sitiyasyon peyi an vin pi mal. Ou ka gade l sou nenpòt plan. Ke w gade l sou yon plan sosyal, ke w gade l sou yon plan ekonomik, ke w gade l sou yon plan politik, bagay la vin pi rèd anndan peyi an. Ankò plis, ou genyen. de sitiyasyon kote ke lavi chè pa sispann ogmante, chomaj pa sispann ogmante, enflasyon pa sispann ogmante, goud lan pa sispann pèdi valè pa rapò a dola a, kòb ameriken an ki tèt nèg nan mitan popilasyon ayisyèn nan, men sa k pi rèd la, gon ensekirite grandisant. Kèlkeswa kote w vire nan peyi an, gon ensekirite. Kidnaping, ka de vòl, ka de vyòl, koripsyon, enpinite, tout kalte move bagay ki mete ansanm ki kondwi peyi a kote l ye la a. Donk movèz gouvènans sa yo depi aprè lanmò prezidan Jovenel Moïse vin pèmèt gen de òganizasyon sosyal, gen de pati politik ki mete tèt yo ansanm ki di nou gen de dezakò pa rapò avèk dinamik politik lan, fòk nou gade kòman nou ka rive jwenn on akò. D'où nesesite pou yo akouche on akò ki se akò 21 desanm 2022 a. Donk lè akò sa fin siyen pa rapò avèk dinamik lan, li pibliye dans Le Moniteur. Men, si akò a pibliye dans Le Moniteur, gen de eleman anndan akò a ki defini de tach klè ki di men ki wout, men kisa akò a ap fè. Kisa ki di avèk siyatè akò yo? Kisa ki fèt avèk siyatè akò yo? Aksyon k ap poze depi akò a fin pibliye nan Le Moniteur la, èske se reyèlman de aksyon ki pran an konsètasyon avèk siyatè akò sa yo? Donk, nan sousi pou nou menm, nou voye je gade sou aplikasyon strik akò a avèk dwa siyatè yo, enben nou te reyini ansanm avèk kèk òganizasyon sosyal, avèk de pati politik, nou rive antann nou pou nou mete sou pye le faisceau des personnes morales, le faisceau de défense de l'accord du 21 décembre. Ki objektif mouvman sa a genyen? Fò m klè a laprès, mouvman sa a li gen 4 objektif. Men nou separe objektif yo an 2 kategori. Gen 2 objektif majè. Premye objektif lan, se rive defann akò a nan strik aplikasyon l. Se rive defann sa ki di anndan akò a. Sa li esansyèl. Si gen de siyatè ki siyen yon akò, fòk nou klè ke sa n siyen an se de bagay nou te antann sou li e fò nou dakò ke nou dwe defann li. Enben se premye misyon majè ke mouvman sa a genyen pou akò 21 desanm nan. E dezyèm misyon ke akò a genyen, se defann dwa siyatè yo. Laprès, tout òganizasyon sosyal, pati politik k ap gade m la a. Kòman fè gen de òganizasyon, pati politik ki siyen yon akò, epi pa gen anyen ki di avè yo? Gon bann aksyon k ap poze, pa gen anyen ki fèt an konsètasyon avè yo. Kòmsi yo jis siyen, epi yo pa gen okenn dwa. Okontrè, yo vin ranfòse dwa siyatè yo pa rapò avèk piblikasyon sa a ki te fèt dans Le Moniteur, e sa li vin bay bokou plis de fòs avèk siyatè yo, ke lòganizasyon, ke pati politik, pou yo defann dwa yo anndan sa k ap pase anndan akò a, anndan aksyon k ap poze anndan peyi an, ki antre nan yon kad byen detèmine, nan yon liy direktiv ke akò 21 desanm nan li te bay. Sa e 2 objektif majè ke mouvman sa a li genyen. Aprè sa, nou gen 2 lòt objektif segondè. Gon bann pati politik, gon bann òganizasyon sosyal ki pa siyen akò a. Nou pa konnen, petèt pou yon rezon ou yon lòt. Men nou menm kòm mouvman Faisceau de Défense Akò 21 desanm lan, nou bay tèt nou sa tou kòm objektif pou nou al pale avèk òganizasyon sosyal sa yo, pou nou al pale avèk pati politik sa yo ki pa siyen akò a, pou n rive jwenn yon antant, pou n rive jwenn yon akò avè yo, pou n chita, pou n diskite, pou n wè kòman nou ka mobilize davantaj pou nou ka poze vrèman de aksyon, konvèje an fòs pou n soti peyi a nan sa l ye la a. E twazyèm pwen, ebyen twazyèm misyon ki esansyèl nan kad mouvman sa a, se rantre a lòd konstitisyonèl. Depi aprè lanmò prezidan Jovenel Moïse, se anachi total. Nou pa nan kesyon konstitisyon. Se pa gen okenn kesyon de legalite k ap pase anndan peyi a. Pa gen eli, pa gen anyen. Se yon anachi total nou ye anndan peyi a. Ebyen nou di, kòm objektif, men kòm misyon ke n genyen, fòk nou rantre a lòd konstitisyonèl, sa vle di, fòk gen de kondisyon ki reyini, fòk nou poze reyèlman de kondisyon, fòk nou kreye kondisyon sa yo pou nou rantre nan eleksyon, pou nou ka renouvle pèsonèl politik yo. Sa yo, se veritableman 4 misyon sa yo ke mouvman an genyen. E depi lò, nou sou teren, n ap rankontre de òganizasyon, Ke li siyatè, ke li pa siyatè, n ap rankontre de pati politik, ke li siyatè, ke li pa siyatè, pou nou kreye veritableman yon feso bokou plis pou nou ka konvèje fòs lan, pou nou ka jwenn yon solisyon avèk kriz k ap brase bil peyi a. Nan sans sa, nou voye yon mesaj bay ke gouvèneman an, ki reprezante pa le Premye Minis Ariel Henry, ki te premye siyatè akò 21 desanm lan, sa gen apeprè 2 mwa. N ap voye yon mesaj bay HCT a, ki pral gen apeprè 1 mwa depi ke li enstale. Nou konstate ke pa gen yon sinèji ki degaje pou rantre veritableman nan sa ki deside nan akò 21 desanm lan. Enben, nou di yo, nou menm kòm siyatè, òganizasyon sosyal, pati politik, nou pa deside fè bak. Si nou te deside antre nan akò pou nou jwenn yon antant, pou n kreye de bon klima pou moun anndan popilasyon an ka jwenn yon souf a kesyon ensekirite sa a, ka jwenn yon souf a kesyon kidnaping sa a, ka jwenn posibilite pou yo amelyore kondisyon lavi yo, enben, li nesesè pou sa k ap fèt yo, yo fèt an konsètasyon avèk siyatè yo, pou aksyon yo poze nan bon sans, jiskaske nou rive antre nan lòd konstitisyonèl. M ap raple pou laprès ankò, avèk òganizasyon e pati politik yo, 1 objektif lan se defann akò 21 desanm lan nan tout entegralite l pou strik aplikasyon l. 2, defann dwa siyatè akò a. 3, ranmase, regwoupe, antann, chita pale avèk tout òganizasyon sosyal e pati politik ki pa siyen akò a pou n rive jwenn yon antant, pou n poze de aksyon ansanm pou n avanse nan katriyèm misyon an ki se lòd konstitisyonèl pou nou pran chimen eleksyon pou renouvle pèsonèl politik yo. Lè sa a, nou pral ka ranfòse enstitisyon yo, nou pral ka poze de aksyon pou n antre veritableman nan kad yon pwojè de devlopman dirab. Lè sa pral ka gen espwa ki blayi anndan peyi an. Ou pral ka poze de aksyon pou defini yon politik piblik pou lajenès e avèk lajenès pou yo pa sispann kite peyi an, pou objektif premye a se pa jwenn yon viza ale, men se rete anndan peyi yo pou travay, pou pote kolaborasyon yo. Enben se sa nou gen kòm wòl reyèl nan mouvman sa a, e nou pa deside fè bak, kèlkeswa jan li n ap avanse, kèlkeswa difikilte, kèlkeswa avantaj, kèlkeswa opòtinite, kèlkeswa pwoblèm ki poze, n ap avanse, fòk nou defann siyatè yo, fòk nou defann akò a pou strik aplikasyon l, e fò n goumen pou n pouse gouvènman an, Ariel Henry avèk HCT a, pou respekte sa ki di, pou poze aksyon pou n antre nan lòd konstitisyonèl. Nou klè sou kesyon sa a e nou pa deside fè bak sou sa nou genyen kòm misyon esansyèl anndan feso de defans de l'accord du 21 décembre. Kounye a, m ap fè plas a Mèt Justimé ki pral gade aksyon legal, aspè legal akò sa a. Nou tout ki la, e sa ki la yo, nou okouran, nou konnen ke le 21 desanm, te gen yon ansanm denstitisyon, a savwa les partis politiques, les organisations, yo te met tèt yo ansanm pou yo te siyen yon akò e yo te parafe akò. E le 3 janvye 2023, akò sa pral pibliye nan jounal ofisyèl peyi a. Donk, sa vin fè, jounen jodi a, sè si ke nou pa ka di ke akò sa li ranplase konstitisyon an, men puiske nou nan yon vid total, gen sitiyasyon k ap pase nan peyi a ke konstitisyon an pa t prevwa, e konstitisyon an pa t di anyen ladan yo, donk jounen jodi a, puiske yon ansanm denstitisyon, yon ansanm dòganizasyon, yon ansanm de pati politik met tèt yo ansanm, yo parafe yon akò e ki pibliye nan inik jounal ofisyèl ke peyi an genyen, donk mentnan sa vin bay yon fòs legal e pati politik sa yo, òganizasyon sa yo, yo vin genyen yon dwa de notoryete atravè piblikasyon an. E yo gen yon ansanm de dwa ke le fè ke li pibliye nan Moniteur ke yo vin genyen. Sa vin fè ke pati sa yo, ce sont des ayants droit. Donk si gon bagay ki ap fèt nan aplikasyon akò lan, depi akò a ap aplike, fòk li fèt de konsè avèk yo. Paske ou pa kapab vyole dwa yo, paske se yo menm ki met tèt yo ansanm, ki parafe akò lan, ki vin fè ke akò lan vin gen yon fòs legal. E anplis, le fè ke l pibliye nan jounal ofisyèl peyi an, ki vin ranfòse ansanm de dwa ke òganizasyon sa yo, ke pati politik sa yo genyen. Donk, mentnan, si nan aplikasyon akò lan, pati sa yo, moun k ap aplike akò lan, asavwa le gouvernement ainsi que HCT an, si l ap vyole dwa moun sa yo, moun sa yo, yo gen yon ansanm de aksyon ke yo ka entante o non de l'arrêté du 3 janvier 2023 ki te pibliye nan jounal ofisyèl de Dominican Republic. Donk, si gen yon ansanm de griyèf ke yo estime ki pote atent avèk dwa yo, yo kapab enstite an jistis e yo ka menm rive jiska pèmèt ke la caducité de l'accord. Se pou sa ke anndan akò lan, w ap wè ke pa rapò avèk misyon ke ansanm de estrikti sa yo met ansanm ke yo kreye, ebyen, nan aplikasyon akò lan ki nan misyon prensipal yo, nan misyon segondè li yo ki di ke pou nou retounen a lòd konstitisyonèl, ki di ke pou ke gen yon klima de sekirite pou ke eleksyon fèt anndan peyi a. Donk, ansanm de sinyatè sa yo, ansanm de dwa ke yo gen, yo pa ka annik kwaze ponyèt yo, yo chita, yo gade, epi yo wè tout bagay ap fèt, yo pa konn kijan, yo pa konn kòman. Yo vini des obsèvatè. Puiske ce sont des ayants en droit, yo pa ka chita pou yo la sèlman kòm obsèvatè. Fòk yo aji ansanm avèk yo, e ke fòk yo patisipe, e ke dwa sa ke yo genyen an, ki lejitim, ki legal, fòk yo egzèse l. E lè yo estime ke dwa sa ke yo genyen an, li menase, li an danje, gen yon ansanm de aksyon ke yo kapab fè pou yo retounen retabli yo nan dwa yo, e ke pou yo kapab pèmèt ke akò a li avanse. Vwala, si gen kesyon, n ap reponn. Wi,